Bonswa zanmi YouTube mwen yo, kòman nou ye? Mwen swete ke nou tout anfòm. Jodi a, mwen pote yon videyo pou nou, m vin moutre nou yon videyo kote Yakuza ap bay istwa rap kreyòl. Ou menm ki pat konnen, pa bliye pataje, like e kòmante. Ou sou chanèl paw la ki se Sans Faute Music News. N al chache news lan kote l ye an pou n pote l ba ou. Ann al tande Yakuza ki t ap bay yon ti istwa sou rap kreyòl. Pou sa m la e pou sa prezans mwen la. E m toujou santi m fyè lè moun ap di m, ap poze m kesyon de rap kreyòl. Ok. Yakou, ann ale menn. Kòman rap la te ye nan epòk ke w te entegre l la? Kòman nou t ap fonksyone e kòman n te fè pou n te kapab rive makònen ak mizik sa e fè l? Ok, m kapab di pou m ka fè yon ti rale mennen vini. E nan epòk lè m te leve an, m te leve nan yon epòk e mizik potko gen gran valè. Lè m vle di mizik potko gen gran valè o nivo de rap kreyòl. Li potko gen gran valè, men li te plis gon valè pa rapò a dans. Paske nèg yo te plis fokis sou dans nan epòk mwen te leve an. Men te toujou gen nèg ki fè ti mizik. Paske nan epòk mwen leve an, m sonje Master G e te konn fè emisyon e La vie dans la ville e nan Tropic FM. Ok, nan menm epòk sa yo, Master G te konn ap fè pale de rap kreyòl, pale a jèn yo, esplike jèn yo kòman pou yo konpòte yo anndan geto yo. Epi nan menm epòk sa yo, Master G te konn ap lanse de konkou e nan radyo a. Epi ou menm, nèg la gen mizik li, li fè ti mizik li, apre li al bay li nan radyo, e Master G an nan emisyon an. L al bay li nan emisyon an. Pafwa lè nèg yo rive, bon gen menm moun ki konn ap di, Master G vòlè mizik entèl, Master G vòlè mizik moun, bagay sa yo. Men se la pral vin gon yon ekip jèn ki pral fokis de rap kreyòl, ki pral anvi antre nan rap kreyòl. Se la ou pral jwenn MC Bob, MC Bob jounen jodi a ki se B.O.P. Ou pral jwenn MC Bob, ou pral jwenn Teddy Fresh, ou pral jwenn e menm nèg original Rap Staff yo ki se nèg Manmi Mike, Top Tchouko, nèg sa yo, yo te pou kont yo. Gen ki te an, ki m te kapab di gen nèg te yo de yo te ye, men yo pa t janm yon gwoup. Se apre pral vin gen yon gwoup, se pa rapò a yon konkou Master G te vin fè, epi ki te vin bay Haiti Rap and Ragga. Se de Haiti Rap and Ragga ki vin bay original Rap Staff. Sa vle di nan epòk lan, nèg te toujou konn ap, pase gon, m pa konn si w konn Mikwo Siyon. Mikwo Siyon se nan ri Pave. Nan ri Pave, e yo vann CD la. E m pa konn si tou ou konn tande pale de yon studio ki te rele Midi. Midi? Midi. Non, m pa t konnen l. M pa t konn, li te dèyè do Teleco Pomoren ki vin Natcom kounye a jounen jodi a. Se menm nèg Midi sa yo. Menm nèg Midi sa yo, se yo ki te fè gwoup ki te rele Wozo. Zowo, Zowo. E yo konn fè kanaval kote patnè abiye tankou Zowo, bagay sa yo. Se menm nèg sa yo ki te gen mikwo Siyon e te pou yo l te ye. Yo te konn vann CD, postè, ou konprann, yo te konn vann tenis anndan. Men mikwo Siyon te gen yon bagay li te vin ansanm avè l, li te konn fè yon konkou chak desanm, de 24 desanm a 31 desanm. Nan epòk la, pa gen yon dansè ki te pase nan epòk la ki pa t konn vin danse devan mikwo Siyon. Adlèman te konn vin danse devan mikwo Siyon, Top Tchouko te konn vin danse devan mikwo Siyon, Teddy Fresh, tout nèg. Sa vle di nan moman an te gon vag dansè, potko vrèman gen rapè. Potko, sa vle di rap la li potko ka pran elan jan pou l ta pran elan an, sa vle di nèg te toujou pase. E Master G nan epòk la ki te bay nèg anpil ti avantaj pou te ka di, a mizik m ap pase nan radyo avèk Radyo Karayib. Radyo Karayib te ouvè pòt avèk yon pakèt ti jèn pou vin anrejistre, paske lè w pa t ka pase estidyo, moun pa t ka anrejistre nan estidyo, paske pou te anrejistre nan estidyo fòk se djaz pou ye. E Master G li menm nan epòk la se youn nan pi jèn atis ki te genyen nan epòk lan, ki te jwenn privilèj on ta de lòt gwo atis te konn jwenn, apre sa w pa t fasilite, e sa fè Master G, nan nivo l te rive a, l te oblije mete tèt li nan yon pozisyon tankou se pòt pawòl jenès la l te ye. Se youn nan rezon ki fè yo di Master G se papa a, se fondatè a rap kreyòl la. A se nan fason ke l te vin kanpe e pou jenès lan, li te vin sòt, li te vin tankou son pòt pawòl. An giz de mizik Master Dji te konn ap fè, misye te sanse ap fè yon travay de militans tou. De militans tou. Sa vle di pou l bay jenès la, ti jèn k ap viv nan geto, ki pa gen mwayen, ki pa gen posiblite, ou konprann? Li toujou, e nan menm epòk sa Master Dji te konn ap patisipe nan konkou entènasyonal, li te chanpyon nan konkou la Frans. Yon konkou, konkou RFI. RFI, ya. Li te, m kwè Master Dji se premye jèn atis ki te chanpyon nan konkou RFI dekouvèt la. Ya. Alèk de sa, kounye a la, Master Dji vin lanse yon konkou, epi konkou an, anpil atis vin patisipe ladan l, epi sa w tande a atis ki patisipe ladan l yo, tout moun prezante, epi Master Dji lanse yon pwogram pou konkou an. Se nan pwogram nan, li pral akouche sa k rele Ayiti Rapè Niagara. Tout nèg orijinal Rap Staff yo, tout te fè pati de Ayiti Rapè Niagara. Prèske pi fò, m pa di tout. Prèske pi fò. Kounye a, se de Ayiti Rapè Niagara, m kwè swa vin gen yon diskisyon antre nèg yo, epi nèg yo kite Ayiti Rapè Niagara. E si w ap gade mizik ki rele Match la Wid lan, w ap wè B.O.P nan videyo, nan mizik Match la Wid la. Wi, wi, wi. W ap wè ni B.O.P, ni Top Adlerman ap danse nan videyo a tou. Tou piti, wi. A se epòk sa, se te yon vibe. Sa vle di tout nèg te konn kwaze nan epòk sa. Men pou tout nèg te konn kwaze, li pa fasilite nèg te konn fè pwogram pa ou. Men ou te konn jwenn, lè w di pwogram Master Dji, tout nèg se yon pakèt bagay li te ye pou li. Se te youn nan pi gwo bagay pou wè w pral jwe nan yon pwogram Master Dji fè. Paske w konnen Master Dji li menm li te gen ekout o nivo de radyo, e non plis tou li se yon atis ki nasyonal e entènasyonal. Lè l ap fè pwogram li, li jwenn yon pakèt sipò de swa leta oubyen swa sektè prive. E se la Original Rap Staff vin fòme. An 94 Original Rap Staff vin sòti Bagay Dwòl. Kounye a se, e la tou, tout nèg pral ponpe dèyè rap la. Tout nèg pral vle fè w sòti. Men talè, istwa a bèl wi, Yako, men, tande, nan epòk la gon bagay, e ke atis yo te konn fè anpil, pase m pa konnen si se afòs ke sosyete a potko prè e pa t vle pou aksepte koze rap la ki fè yo te oblije fè melanj sa a, men se te on maryaj rap ragamuffin. Wi, se konsa l te ye. Pase nan epòk la, sa fè l te yon maryaj rap kreyòl e ragamuffin, paske ragamuffin nan, o Jamayik, li te pwisan anpil. Li te pwisan epi li te mèt di l te anvayi. Se enfliyans lan nou vin sibi. Li vin ba yon enfliyans de jèn isi yo k ap fè mizik. Paske mizik jamayiken te popilè anpil ann Ayiti. Se sa k fè, pafwa, ou konn wè gen nèg ki plis chante ragamuffin ke nèg ki chante rap. Ou konprann? Pase li te enfliyanse plis nèg, pase rap kreyòl o nivo de, m kapab di Ozetazini l sòti an, li pa t ase enfliyan jan pou l ta enfliyan pa rapò avèk ragamuffin. Ou konprann? Men, sa k fè li te enfliyan, rap ameriken an te enfliyanse nou anpil, e pa rapò a dans. Pase dans lan, tout nèg te bezwen konn danse, pase te gen ekip nèg ki te fò alepòk ki te konn danse, Big Daddy Kane, e nèg Run DMC yo, ou konprann, nèg, kòman yo rele nèg sa yo ankò? Bon, petèt m ka bliye yo. Sa vle di gon pakèt nèg nan epòk lan ki te high, ki te high level, epi gen anpil jèn pa bò isi ki te fokis sou li. E se la tou, anpil nèg pral rantre nan mizik lan. Men, nan epòk lan pou yon nèg te fè mizik, se te yon bagay ki te grav li te ye. Men, talè, la a Yakou, ou tout timoun. Ou poko vrèman entegre mizik la ou menm. W ap swiv. Epòk sa yo mwen timoun. Men, gran frè m yo, yo te toujou konn ap pral nan pwogram. Yo toujou mennen m nan pwogram. E lè nèg yo ap fè repetisyon, mwen m toujou la ansanm avè yo. Pafwa, se mwen k ap play, k ap play kasèt la. Se mwen k ap kenbe, mwen menm m toujou ap kenbe tout lirik nèg yo nan tèt mwen. Pandan nèg yo ap chante, mwen m ap tande tout lirik nèg, m kenbe yo. Pa, lè nèg yo ap refè yon repetisyon ankò, yo gen dwa pèdi nan lirik la, m di non, men kijan l ye, men kijan l ye, men kijan l ye. Se la nèg yo pral wè entèlijans mwen, yo di non, m twò entèlijan, yo kenbe m. Ou konprann? Epi nèg yo vin kenbe m, ki vin koz, nèg yo vin aprann mwen danse, epi yo aprann mwen kòman pou m chante sou yon beat, kijan pou m lage, kijan pou m bagay, epi se la m kòmanse deklannche. La nou nan ki epòk? Bon, m kapab di la, Ann di epòk lan se te yon epòk de 91 a 92. Oh, trè to wi. Trè to. Bon, m pa pral mande w laj ou. Ann kontinye, Yakou. Paske, aktivman, ou rantre nan koze rap la ki ane? E lè w rantre a kòman sa te ye? Lè w kòmanse, ann di first time ke w al nan yon studio, ou mete vwa w, ou antre nan yon booth, epi w mete vwa sou yon mizik rap. Se te ki gwoup li te ye? Kòman sa te ye nan moman an? M kapab di w tankou si w ap pran ane ou antre nan mizik, mwen menm pèsonèlman m pa ka bay ki ane m antre nan mizik. Ok. Rezon k fè m pa ka bay ki ane m antre nan mizik, m kapab di premye fwa m manyen mikwo nan vi m, se te lè sa m te gen 8 an. Ok. Lè sa, m abite Belè, e lè w ap desann nan ri Lama pou w al bò Kapitòl, te gen yon, m te kapab di yon lekòl mizik ki te anlè nan yon kay nan ri Lama, ki te rele Carl Sid. Kounye a la, chak dimanch, Carl Sid te toujou konn ap fè pwogram pou etidyan yo.